Nan ribrik soupe espirityèl, depi semèn dènyè, nou te kòmanse avèk 10 kòmandman yo. Nou te rive nan senkyèm nan. Senkyèm nan di, Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Alò, nou te pale sou li. E aswè a, nou pral antre nan sizyèm nan. Jan nou te di w, kat premye kòmandman yo, yo gen rapò, yo konsène relasyon nou menm avèk Dye. Kiyès pou nou adore, kòman pou nou adore l, eksetera. Aprè sa, rès yo, yo genyen relasyon nou menm ak lòm parèy nou. Nou wè premye bagay ki genyen nan relasyon an, se manman w ak papa w ki te mete w sou tè a. Ebyen, nou te pale sa vandredi dènye, e aswè a, n ap antre nan sizyèm kòmandman an. Sizyèm kòmandman an di, Tu ne tueras point. Tu ne tueras point. E nan bon kreyòl, li di, pa touye, pa touye moun. Pa touye moun. Lè di pa touye, e se pa bèt non. Sa se moun. Paske nou touye bèt nou, pou nou jwenn vyann. E di pa touye moun. E jis avan, m ap fè yon ti gramè tou piti, byenke m konnen w fò anpil, men m ap fè l yon fason pou nou rafrechi memwa nou. Lòske nou jwenn negasyon ne point nan yon fraz, paske nou konnen gen plizyè negasyon, gen ne pas, gen ne plus, gen ne jamais, gen ne encore, gen ne point, eksetera. Sa vle di genyen, gen ne que, eksetera. Sa vle di genyen plizyè negasyon nan lang fransèz la. Men pami tout negasyon yo, nou jwenn nan rès kòmandman yo, Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne prêteras point, tu ne convoiteras point. Ou wè, yo itilize ne point pou tout rès yo. Ebyen, ne point an, li vle di nan sans kreyòl la, pa fè sa ditou. Pa egzanp, ou konn abitye di, pa fè sa ditou. Oke? Ebyen, se sa ne point an vle di. Ne point an di se yon negasyon absoli. Sa vle di, kèlkeswa jan sa ye, sa, nou pa dwe fè l. Ebyen, lòske nan sizyèm kòmandman an, Bondye di, pa touye, tu ne tueras point, sa vle di sa se yon entèdiksyon konplè, se yon entèdiksyon pafèt. E pa touye ditou, ditou, ditou pa. An di sa, pa fè sa ditou, ditou, ditou. Afè tiye a, pa fè sa ditou. Alò, sa se kòmandman ke Bondye li menm li te bay pèp Izrayèl. E nan Matye chapit 5 vèsè 27, e ann di Jezi pral amande e moun ki fè, moun ki gen yon ide nan dwa, lè yo di w amande, ou konn tande y ap di w amande konstitisyon, sa vle di gen kèk bagay ki gen dwa, sa yo dwe retire pou retire, swa pou yo korije, yo korije. Menm jan tou dènyèman, te gen yon amandman nan konstitisyon Ayiti. Ebyen, Jezi nan Matye 5, vèsè 27, si ou ta fè yon koudèy, ou pral wè, e Jezi li amande atik sa a, li amande sizyèm kòmandman an, ebyen, sa l pral di nan sizyèm kòmandman an, se sou, n ap rete sou tou de. Li pral di nan vèsè 21, li pral di nan vèsè 21, Matye 5, Matye 5, vèsè 21, e pa 27 non. Li pral di, Vous avez entendu qu'il a été dit aux anciens, Tu ne tueras point. Celui qui tuera mérite d'être puni par les juges. Sa se konsa Bondye te bay li dan avèk pèp Izrayèl. Men dans le verset 22, dans le verset 22, ou pral wè, Jezi pral di, mais moi, li di mwen menm, je vous dis que quiconque se met en colère contre son frère mérite d'être puni par les juges. Que celui qui dira à son frère Raka mérite d'être puni par le Sanhédrin, et que celui qui lui dira insensé mérite d'être puni par le feu de la géhenne. Ok, sa vle di, lè nou gade Jezi nan koreksyon, nan chanjman Jezi fè nan kòmandman sa a, kisa w wè l di? Li pa menm rive nan nivo tiye, li di nou pa dwe an kòlè kont moun. Nou pa dwe an kòlè kont moun. Sa vle di, Jezi rive, li rive nan nivo ki pi wo a. Sa vle di, nan Ansyen Testaman sa te ka rive, ou fè kont kòlè w, ou fè kont kòlè w. Men, ou pa rive nan nivo pou tiye, men Jezi li menm, li menm di w, ou pa dwe fè kòlè sou moun.